Mezanmi, pwoblèm yo ap kontinye. Nou wè Ti Wood ki kontinye ap fè gwo diskisyon ansanm avèk Jenny Flore. Nou tout gentan konn pou ki rezon. Humm, nan yon lòt bò. Mito ansanm avèk Okemsi, donk nèg sa yo se 2 frè. Men Mito a li menm li mouri, ni manman l, ni papa l. Donk se sèl Okemsi k ap viv. Men depi w wè misye parèt, l ap pale ansanm avèk Okemsi, konnen di gen yon bagay ke li vin anonse. Ti Wid kontinye ap fè rezistans, wi, l ap reziste. Hey, Jezi, men yo anbrase, gen zen. Hey, nou wè Ti Wid ansanm avèk Redson k ap pale pandan Ti Wid li menm vrèman atriste. Waw, l ap bay tèt li pwoblèm. Tout lide m di m, nan moman sa li gen yon sèl bagay l ap di. Èske l dwe kenbe sa sekrè? Oubyen èske l dwe di DP sa? Selon mwen menm se yon bagay konsa li ta sipoze fè. Nou wè kote Ti Wid chita ansanm avèk DP. Èske se sa l ap di? Oubyen, hey, ann swiv avè m antouka. Abonnez-vous à ma chaîne silvouplè. Kiko, men se pa paske depi ki fè m rive. Oh, sa vle di DP pa fè w anyen pou fè m vin la? Non, se paske pou m te di w. Kòman w renmen m la? Kòman w renmen m la, Jennifer? M pa ka renmen w? Bon, se madan zanmi m. DP se bon zanmi m. Epi, epi w ap pale m de bagay ou renmen m? Non, nou p ap ka renmen, Jennifer. Sa pa konsène m. Kòman l pa konsène w la? Ou pa konnen DP se bon zanmi m, nou viv tankou se frè? Ok, mèt. M ka renmen w. Ok. E si m pa dakò? Kòman w pa dakò a? Jennifer, poze. M pa aksepte Jennifer. DP se bon zanmi m, m pa wè mwen k pral gen kè pou m pral pran madanm li. Pa enkyete w. Depi w renmen m renmen w, m ap jere tout bagay. Se yon bagay ke m p ap ka, se yon bagay ki p ap ka reyalize vre. Paske m pa wè kòman sa pral fèt pou DP pral soufri akoz de mwen. Ou pa dakò? Non, m p ap dakò. Ou gen de chwa. Swa ou ansanm avè m oubyen m di DP konsa, ou manke vyole m, lè fini ankò ou rale zam sou mwen. Kyèt! Jennifer konsa w te ye la? Ok Jennifer, ok. M pa anvi, m pa anvi pou al fè gwosè manti sa. Ok, m aksepte. M renmen w. Mesye, pa janm raze m, m ap prese yon mwa la men pa janm jwenn yon moun ki vin vizite m non. Sa w gen w ap plenn konsa? Ou konn enben nou pa bèl. Oh, bon nou pa janm vin vizite m men mwen kè m ap pase mizè. Konnen byen, chak fwa nou fè yon fas pou n vin wè w se pa de blag ba w. E si toutfwa nou pa rive a tan? Dat m pa wè limena yo bal kout Jennifer sa. Èske si m al lakay li m ap wè l? Antouka, ban m pase al lakay li pou m wè. Moun yo di m yo pa abandone m, mwen te tande y ap di y ap vin pote yon bagay. Men kisa l te ye? M pa konnen. Bon, ok, m ap tann li. M pa rete non, mwen m ale. Bon, tifi sa ap bal pou Jennifer sa, depi tan ke l fin renmen ak ti nèg sa ap bal pou DP a, DP pran tout tan l. Antouka, humm. Se yo k ap fè koze, mwen m pa gen tan pou m fè koze. Tenten. M pa gen kontwòl Ti Wid, m pa gen kontwòl Redson. Tenten, mwen nan kisa m lage la? Tchè! Nèg yo lage m pou kò an. Bon, gade vi, gade vi nan chyen an. Yo! A monchè, moun ap fè bagay chyen vre mesye. Boze, boze m fè m boze. Boze tèt frèt. Yo, sa k genyen? Ou konnen m poze. Mwen pa gen kontwòl nou papa. Ah, papa, desann nèg. E kon ti bèn nan pale la. E vre? Wi. Chita, chita m la papa, tèt glas frè m. Atann pou ki fè m deplase la frè m. Enben yo, m la. Enben, e tcheke ti wit. Ye, ye, man. Ya. Sa m ka mache la. Fatige. Bon, Christy, ou sonje lòt jou mwen te di w manman papa m ta konn pote yon bagay ba w, pa vre? Ebyen, men kondisyon, pèsòn moun pa dwe konnen. Si w pa vle pase rès tan nan fenèt menm jan avè m. Ou konnen m pa ka touche w, m ap mete l anba zòrèy. Atansyon, mare. Oh, kwè sa m wè a se vre. My security. Bon ti bout, sa k pase menm nèg? M pa konprann de m vini la nèg, m toujou an fòm jan nèg. Sa k pase? Yo, wè m tèlman gen pwoblèm la nèg, m oblije pa ka poze lakay la, m vin pran ti plezi m la menm, m vin pran ti poze pou tèt mwen anpè menm. Sa k gen menm? Anpil pwoblèm wi menm. Kòman? Sa k pase? Yo! Ou konn mennaj DP a? Jennifer? Yo, se konn yon dilèm ti dam nan mete m menm. L ap fè DP? Ah, pito se sa menm. Ti dam nan fè m konnen ke l renmen m li. Jennifer? E li menm menm wi. Renmen w? Ah bon m di w nèg ah. E DP? E l menm fè m konnen si m pa renmen avè l, l ap tiye m. E si m al di DP sa, l ap fè yon gwo manti sou mwen, l ap di DP se kadejak mwen fè sou li, se fanm mwen t al mande. E nan ka sa, sa w deside fè menm? Ah, m pa konnen frè m, m pa konn sa m deside fè menm. M pa konn sa w deside fè. Prefè ke w mete DP alèz. Mouri pa dous tou non menn. Mouri pa dous. Sa di w sa ti wi. Ah monchè. De nou tou piti nou 3 zanmi wi ti wi. M konn sa menn men. Ah menn. Kounya pou fucking vye fanm al kite amitye nou tou le 3 kraze. De nou tou piti menm lè nou gen 5500 goud la pou nou 3. 10 goud pou nou 3 kounya pou kite pou yon fanm. Ok. Pou amitye a kraze. King nan. M ap jere sa menn. Dakò bro. Ah monchè fò pa fè pou mete depi alèz tande nèg. Ah menn m ap gade kòman m ka jere sa nèg. Ah ben mwen ti wi. Yo. Mwen pa rete non papa. Yo. Ah toujou papa. Depi alèz papa. Kèt, m pa ka kenbe bagay sa konsa non. Fò m di DP sa menn. Shit! Fò m chache nenpòt kote DP ye menn pou m di l bagay sa menn. Bagay sa ban m pwoblèm bagay Jennifer sa. Menm yon bon konsantrasyon m pa renmen. Sa ki pase m konsa la? Yo! Yo a gen la. Ah, m pa la menm. Yo, kote w la m soti la menm, m sot tcheke w la m pa jwenn ou menm. Ah, m te Bon chans wi nèg, fè m kwaze avè w la. M te devan. Ah, gen nèg yo. Ah, yo, konn sa k pase la menm. Talè a la menm. Ti frè m nan, ou konnen li te mouri. Mito? Wi. Li talè sot pot an boul pou mwen la, wi menn. E vre? An mwen. Yo, sa nèg, m pap ka ba w men n a pral jwe ansanm. Ban mwen, monchè. Non, monchè. Pou n al jete bank la ban mwen. Non, monchè, lè nou rive nan bank la, w a wè, monchè, kòb la ban mwen. N ale. N ale. Ale. E pa misye tou pre m la epi m ap plede rele, men. Yo, sa k genyen, men? Nou la nou konze, men. Yo, sa k pase, men? Non, pwoblèm, frè m, pwoblèm. Mwen pa gen kontwòl an menm. Ah, m la, m al fè kò anba bò èpòt la, men. Yo di m dewoule tou le moute, men. Sa k pase? Monchè, chak lè m ale etidye anba a, nèg yo ap bat tapaj sou mwen. Kounye a, kòm dabitid, se nou ansanm avè w ki konn ale etidye, men. Nèg yo ap bat tapaj sou mwen. Se sa mwen menm. Bòlèt kraze nan men w la. Pwoblèm se nou. Afè rizib la. M pa wè konn fè l talè. Wè la, konbyen la konsa se la la menm. Wè, non mache. Fè dwat la la. Bòlèt kraze nan men w. Kite ti bagay la menm. Bagay sa yo. Anplis, frè m, Jenny Flor menm. Men, sa Jenny Flor gen? Sa fè kèk semèn la, m pa janm resevwa yon mesaj manzè. Ti mesaj m ap resevwa, sèlman de mesaj bon. Bon, mwen menm te vini la, te di sa. Mwen ki pou li ye la. Chè, ka jwe wi. Sa se kèk bri rèv nèg vin jwenn nan dòmi la. Èske. Ah bon. Yo, an palan de sa menm, m te gon bagay pou m di w wi men. E vre kisa l ye la?